Bonjou, bonswa tout moun. Mezanmi, kijan nou ye? Èske tout bagay anfòm? E jodi a, nou vin pale de enpwisans seksyèl oubyen ensifizans seksyèl. Èske se yon koz oubyen èske se yon mwayen oubyen èske se yon rezon pou yon fanm oubyen yon gason mande youn oubyen lòt divòs? Et au nombre des devoirs réciproques créés entre les époux par le mariage, au terme de l'article premier du décret 8 octobre 1982, se trouve la vie commune. De zepou yo, pandan tout maryaj la, yo aple pou yo viv an komen, et surtout une communauté de lit impliquant des rapports sexuels. Pour répondre aux termes de la loi et sa finalité consistant à procréer, un mariage doit être consommé. Yon maryaj san relasyon seksyèl pa reponn avèk okenn obligasyon ke lalwa ba li yo. Men, devan jij ke demand lan fèt la, lalwa ba li obligasyon, lalwa ba li bagaj pou li al chèche konnen rezon ki fè gason an pa gen band nan oubyen rezon ki fè fi a dezenterese a. Pami koz yo, kidonk se pou tou lè de, pami koz yo, genyen eta fizik moun lan ki kapab youn nan koz enpwisans fizyolojik sa. Li kapab paske li konsome anpil alkòl, li kapab paske li konsome anpil dwòg, li kapab tou eksè strès, li kapab depresyon de relasyon, li kapab depresyon, eskize, de konfli relasyonèl. E demand divòs sa li sipoze genyen kòm apui yon fot imputable à l'époux contre lequel l'action est tentée, rendant la vie commune impossible. Sa vle di kisa? Nan demand lan, kidonk, paske piga w bliye ke yon divòs oubyen yon demand divòs se pa yon bagay ke yo aksepte oubyen demen maten ke w leve ke yo ba ou l. Rezon an oubyen li ta sipoze genyen tan kòm apui ke avèk moun ke w ap viv lan, li rann lavi w enposib. Maryaj la, ou pa kapab konsome l, maryaj la, li rann ou envivab. Pa kont, selon lartik 217, tande byen, m sonje ke sa yo m te gentan di yo, ke, e pa bliye ke ou kapab anile yon maryaj avan oubyen pandan menm seremoni, pandan menm moman seremoni an. Rezon, si tout fwa ke ou pa t genyen tout, pa egzanp, tout enfòmasyon sou moun nan, oubyen se yon moun ke ou pa t konnen ditou, e ke aprè ou te vin okouran de eta fizik li, oubyen eta sante l, se aprè ou vin konnen ke li se yon moun ki domaje, bon, sitou moun k ap renmen avèk moun sou Facebook yo oubyen sou WhatsApp yo, etsetera, pou anilasyon de maryaj la. E pou mwen kontinye, oubyen pou mwen fini, e demand divòs sa, li kapab fèt kòman? Se fason ke mwen fèk sot di an, si ke ou pa t konnen moun lan avan oubyen li te ba w manti sou eta fizik li, ou vin konnen aprè, paske piga w bliye ke genyen moun ke ki pa konsome oubyen ki pa fè bagay avan ke yo marye, se jiskaprè ke yo fè marye. Moun sa yo, mwen panse ke leta, oubyen se pa mwen panse non, ap ba yo bagaj oubyen jij, selon jij ki sou ka avèk avoka ke ou genyen ki sou dosye a, mwen panse ke li menm avèk agiman ke li genyen, a ka rive ke ou kapab dekwoche divòs la. Li pral fèt devan yon jij de refere akonpanye de yon avoka e pou injure grave et publique. Piga w bliye ke m te di nou nan tout ribrik ke mwen te fè avan yo, injure grave et publique lan, poukisa k fè ke yo vin avèk tèm sa, se pou ou kapab pwoteje la dignité de la femme et menm dignité de gason an tou. E kèlkeswa sa ke li fè w, depi ke ou marye ansanm avèk li, yo ap toujou itilize tèm sa. Nou konprann sa m vle di nan? Pa bliye guys, se te mwen menm Nazaire Africans ki te ansanm avèk nou. E toujou rete sou paj mwen an, n ap toujou jwenn des enfòmasyon ke nou gen bezwen. E a trè byento. E demand lan, li.